What's click, nigga? Rezidans, rezidans. Bòn fèt Sen Franswa Dasiz, Rankit. Check. M santi m fyè paske m ap patisipe nan chanpèt lakay, sa k plis fè m fyè. Sa k ap fèt la tou se pa ti bagay, e pou l fèt. Wi m konnen nego se pa ti batay, m ap bay respè a dirijan yo ki toujou fon bon bagay. Chak ane m rive nan fèt Sen Franswa gen festival, e pandan m ap chante la respè pou Ofni Jeslival. Abdias se kòmandan m kondisip Wilson Dorival. E nou konnen nan rap kreyòl Master Delin pa gen rival. M ap di respè ak lapolis k ap fè n fete san brital. Frape men n pou sa k ap fèt la men m pa vle tande bri bal. Nan premye vès la m jis ap trip nou an m ap lage de ti ba. Erezman pòch mwen vid n ap kraze plis ke de ti ba. De ti ba. Remèsiman pou Jewova. Avan vil sa te rele Rankit, li te rele Ranchikito. Se te yon non espanyòl, piske komin sa te abite an premye pa dè Espanyòl. E vil sa, li te fonde nan lane 1857 e li te vin devni komin nan lane 1882. Komin sila sitiye dirèkteman nan depatman Nò e li fè pati de awondisman Sen Rafayèl. Rankit gen 3 seksyon kominal. Premye seksyon an se Bakasoud, dezyèm seksyon an se Bwadlans e twazyèm seksyon an se Krakaray. Rankit gen pou pi piti 8 lokalite ak plis pase 48 abitasyon. Sipèfisi total komin Rankit estime a 82 kilomèt kare pou 21 764 moun, dapre yon resansman ki te fèt nan lane 2005. Moun k ap viv Rankit yo, yo rele yo Rankitè, Rankitèz. E patwon komin sa a, se Sen Franswa Dasiz ki fete chak 3 ak 4 oktòb. Rankit twouve li nan sikonskripsyon Piyon ak Laviktwa, e jiskaprezan se sèl sikonskripsyon ki genyen 3 komin ladan li. Moun Rankit leve kanpe plizyè fwa pou mande otorite yo pou kapab divize sikonskripsyon an, men piske se mach pasifik, se toujou san repons. Travay latè avèk elvaj se aktivite dominan moun k ap viv nan komin Rankit. Rete swiv nou pou w kapab jwenn tout pati yo youn apre lòt sou sa ki konsène komin Rankit.